Madanm mwen genlè bliye sa l te di m wi. Poukisa? Mezanmi koze pa pou nou, kite m esplike nou. M ap tande w wi. Depi lè m ap koze a madanm mwen, madanm mwen di konsa pou l reponn mwen, li di konsa fò m ka renmen tout fanmi n. M di a cheri ou pa t menm bezwen di sa, depi m avè w fòk m renmen tout fanmi w menm wi. Ok, sa rete la. Men madanm mwen pati l al nan misyon, l al gen 2 mwa nan misyon. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Men talè a gon kouzin li ki vin lakay la, m prete l on kraze. M koupe sa mwen tanpri. Men talè a madanm mwen sot parèt, m pa konn kiyès ki di l sa, men kounye a lwa pran n wi. Mesye, ban m gade. Kòman? A laj mwen la pou m poko fon timoun toujou? Sa misye di la? M pa konprann. Sa m di la mesye? Wap di la, sa l ye? Bon m tou pa ka manje m mal gen timoun lan, lan ki m ye la e pa pwoblèm m ap prale met nan mouda m?